Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan ansanm avèk ou. Nou salye tout moun ki sou fowòm an lin nan k ap swiv fòmasyon sa a. Donk, nou kontan, e non pa m se Lormidas Barthelmy. Jodi an nou pral fè yon lòt pwodui, nou pral fè vinèg. Donk pou nou fè vinèg, se trè fasil. Nou bezwen sèlman 3 pwodui e 3 entran pou ke nou kapab fè vinèg la. Premye entran nou bezwen ki se dlo, dezyèm entran nou bezwen ki se asid asetik, ki se vinèg lan menm, e twazyèm entran nou bezwen ki se asid sitrik. Asid sitrik lan li menm se yon pwodui ki kapab detwi bakteri yo, se yon antibakterisid. Donk, se avèk 3 pwodui sa yo nou pral fè vinèg la. Se trè fasil e nan kèlke minit nou pral fè vinèg la. Donk, pou ke nou kapab kòmanse, premye sa n ap fè, nou pral fè pou demi galon, 64 ons, e nou pral fè, nou pral mete dabò asid sitrik lan fonn nan dlo a, epi aprè sa pou ke nou kapab ajoute asid asetik lan ki trè fasil. Dabò nou prale pou 64 ons dlo a ki deja nan resipyan, nou pral ajoute yon ons asid sitrik, ok. Mwen genyen mezirèt lan, mwen pral mete yon ons asid sitrik. Ok. Yon ons asid sitrik, m ap vèse l nan dlo a. Ok. Donk, m ap remye li, sa vle di m ap brase l. Donk, pou kapab fè yon galon vinèg, jis w ap itilize yon galon dlo ki se 128 ons, epi w ap itilize 2 ons asid sitrik, epi w ap itilize 2 ons asid asetik pou ke ou kapab fè l. Donk, ou kapab fè l tou a baz de lay, ok? Donk, w ap jis pran lay lan de, ou fè fonn nan asid sitrik lan, e w ap fè lay lan fonn nan asid asetik lan dabò, epi w ap fonn asid sitrik lan nan dlo a, epi w ap ajoute. Ok, donk, asid sitrik lan li menm li fin fonn, kounye a la m pral ajoute yon ons asid asetik ladan l. Si ke m ta fè l a baz de lay, mwen t ap dabò fonn lay lan nan asid asetik lan, epi mwen t ap fonn asid sitrik la nan dlo a, epi m t ap ajoute, mwen t ap melanje 2 eleman sa yo ansanm. Donk, kounye a la mwen pral ajoute yon ons. Ok. Mwen ajoute yon ons asid asetik. Donk, lòske m fin mete asid asetik lan, kounye a, mwen fin remye l pandan kèlke segond. La, li bon kounye a, apre sa, mwen pral pran l, mwen mete l nan yon resipyan. E apre sa, mwen bouche l. Apre kèlke jou, li kapab sèvi. Donk, nou si e sèten ke ou pral fè pratik lan E se trè fasil, nan kèlke minit ou kapab fè vinèg pou sèvi lakay ou.